Gen moun, pandan y ap viv Etazini, y ap manje, y ap bwè, y ap dòmi Etazini. M ap redi sa ankò. Gen de moun k ap viv ki lòt bò a, ou mye ke yo. Gon moun ki di m te pi byen wi lè m te Ayiti. M pa t konprann sa. Se pa mwen. Men se moun nan. Men se moun nan. Vwala. Etazini pa fè kado. W ap pale avèk yon moun ki t ap fè stil sou Etazini. Mwen menm gen moun la, gon sèvitè Bondye m konnen k rete Sendomeng. Bondye te pèmèt m fè 2 jou lakay li. M wè sèvitè a. M pa janm wè sèvitè a leve pou l al fè, pou l al travay, pou l sòti a 8 è, pou l antre a 4 è. Men l rete nan gwo kay, li gen machin, o pliryèl. M pa konn kòman sèvitè a fè pou l manje, pou l bwè, pou l dòmi. Se la m dekouvri se Bondye k konn pran swen moun. So jodi a la, w ap trakase kò w, w ap batay, ou mete tèt ou nan yon nivo paske ou santi ke paske mwen manke ekonomi m pa beni, paske entèl gen plis pase m pa anyen. Kote bagay, kote, kote w bare avèk bagay sa a? Gen yon Queen Cassou ki antre nan live la. Yon Queen Cassou ki antre nan live la. Queen Cassou, e Jezikri renmen w anpil. E m gen mesaj pou ou Queen Cassou. Nenpòt lè ta gen posiblite, m panse ke Bondye ap pèmèt ke mwen menm ansanm avèk ou nou pale. Queen Cassou. M pa konnen w an pent ni an penti. E nan dènye moman sa yo, m gen plizyè jèn ke m pale ansanm avè l, Bondye ban m mesaj pou m ba yo. E menm.